Konstriksyon ap kontinye. Sa se Triomphe. Fameux sinema ke yo te rele Triomphe lan. Sa se anndan Triomphe ke nou ye la. Deyò a pa enterese nou paske deyò a poko vrèman kòmanse gen anpil an bagay serye k ap regle. Men la nou wè ke konstriksyon an gentan kòmanse la. Kote ke y ap repare twati Triomphe lan. Premye reparasyon e twati la. Apre sa, Ciné Triomphe ta sipoze disponib pou pèp ayisyen kapab vin pran ti lwazi yo, vin fè ti rilaks yo san pwoblèm. Men ankò yon fwa, sa se yonn nan konstriksyon k ap fèt sou gouvènman Martelly Lamothe la. Yonn nan konstriksyon serye ke n ap jere la nan moman. Pou moun ki te konn Triomphe deja, sa se pòt dantre a. Kite nou gade yonn nan pòt dantre yo la. Remake tout mi yo ap refèt, tout eskalye yo. Nan kèlke tan ankò, lè w ap retounen la, e tapi wouj ke w pral wè la. Ayiti an konstriksyon, se sa ke gouvènman Martelly Lamothe lan te pwomèt e se sa ke l ap delivre. Gen nèg ki fache, gen moun ki ap kouri bri, k ap di ke nou p ap regle anyen serye. Enben, men verite a. Verite a se an imaj li ye. Verite a e la li ye. Verite a se ke apre tout tan sa a, finalman, twati Triomphe ap refèt. Anndan Triomphe lan ap refèt. Triomphe an konstriksyon. Gamal Augustin di w, ou p ap pèdi imaj sa yo paske m la, se djòb mwen pou m montre w travay sa yo k ap fèt anndan Triomphe. La n ap gade ti kare sa yo. E se la ke fim nan te konn ap soti. Ou wè yo? Y ap refè, y ap refè roof lan la, y ap refè top la. E y ap fè l yon jan parasismik of course, pou kapab pwoteje vi byen tout moun ki pral anndan sal sinema sa. Alò, ann di vè zòn 14 me yo, ou pa janm konnen, prezidan an ka vin gade yon fim nan Triomphe la. Ayiti an konstriksyon, tande. Sa k pa dakò, anbake.